rive prezidan Jovenel la, ou menm ou ta prezidan, sa pa rive w? M pa kwè sa ap rive m. Premyèman, moun pa ka ban m sekirite. Ajan sekirite m, se mwen k ap chwazi sa. M pa pran ajan e sekirite moun. Dezyèmman, si m pran pozisyon, m pran l nèt e m al ladan l. M pa ezite. Pozisyon m yo, m ap rèd ladan yo, m pral ladan yo. E m t ap asire ke m gen sekirite. Ou p ap kab fè revolisyon ann Ayiti, ou p ap kab chanje Leta. Tout sa prezidan Jovenel t ap denonse yo, li pa t ap kab fè l si l pa t asire sekirite, paske yo t ap tiye l kanmenm. E m te di l sa. M te di l sa isit ak Koray. Koray ki tou prè. Mwen, m t ap mache avè l, mwen di madam Martine Moïse sa. Mwen di l, jan prezidan ap pale a, ou konnen y ap asasinen l? E pwòp ekip li ap asasinen l. Ou te gentan di sa? Anvan yo kidnape m, mwen di l sa. Men sa k fè w te gentan wè sa? Paske diskou l yo. Paske jan l ap pale a la, refòm li pral fè yo, sa l di l pral fè yo, agrikilti. Ou panse mafya k ap fè enpòtasyon abiziv diri. Se plis ke yon milya dola wi nou enpòte diri. Men lè w prezidan, e menm bagay la wi, ke w pral batay. Se menm bagay la ou pral fè fas. M ap netralize yo. M ba w garanti y ap netralize. Y ap vin travay pou devlòpman peyi Dayiti oubyen y ap netralize. Pa gen okenn moun k ap vin kite. Men paske sa w wè a la, se menm bagay la si w ta prezidan. Se menm bagay la ou pral fè fas avè l. Sa. Men se sa m di w, prezidan Jovenel te ezitan. Prezidan Jovenel se yon nèg ki te, se yon pè li ye. Pito misye t al nan pè oubyen al fè pastè. Paske kòman w vle di m w ap atake yon sistèm kowonpi konsa? Kòman w vle di m w ap batay ak de nèg k ap fè dè milyon pa semèn oubyen k ap enpòte milya dola nan diri, vann blakawout nan peyi a? Kòman w panse w pral batay ak sistèm sa a epi w pa menm kontwole sekirite w? Pou w pa gen kontwòl sekirite w? Mwen menm mwen di w ke sa yo se de kesyon, se de bagay pou nenpòt moun ki vle Ayiti rive kote l rive a, nou pral oblije travay sou yo. Fòk nou sispann kesyon enpòtasyon abiziv yon seri de bagay ke nou kab fè an Ayiti, tankou diri, tankou pat tomat, tankou lwil. Se isit an Ayiti pou yo fè. Ze, se isit pou yo fè. Poul, se nou k pou fè poul nou. Kòman ou vle di m tout sa n kab pwodui, nou kite mafya lòt peyi kontwole l, peye politisyen an Ayiti, epi nou menm kraze pwodiksyon nasyonal nou? Ap aksepte yon seri de èd k ap tiye peyi a. Premyèman, sa pou prezidan Jovenel te fè, e sa nenpòt prezidan fè, se di blan an, silvouplè, pa ban n èd ankò. Èd ou konn ban n, pa ban n èd, nou pa bezwen èd. Guy, ekonomikman, kijan w viv ou menm jodi a? Ou pa wè? Se yon gran pwopriyetè teryen m ye. Ou wè konbyen jaden m gen? Non, gen ti biznis, nou gen ti kote w wè m te ye a la a. Ok. M pa bezwen anpil pou m viv, m pa bezwen anpil pou kè m kontan. Yeah, yeah. Donk mwen gen tout sa m vle pou kè m kontan. Donk, sèl sa m ki rete m pou m ap fete chak jou, se pèp ayisyen.